Hello Haïti, hola République Dominicaine, se Ricky Haïti ki antre lakay ou ankò yon fwa. Jodi a nou pral pale w de yon sijè ki vrèman enpòtan. Just avan, m ap envite w abone ansanm avèk chanèl la si w poko fè l e aktive ti klòch notifikasyon an pou w kapab toujou rete konekte ansanm avèk nou e konnen tout sa k ap pase pa bò isit e resevwa ti videyo motivasyon ki kapab ede w. Jan ke nou di w la, sijè sa ap atire atansyon anpil anpil. Youn di lòt, rasanble, pataje. Jan nou tout konnen l la, kowonaviris se yon maladi k ap fè ravaj atravè mond lan. E pa bò isit, Repiblik Dominikèn se youn nan peyi nan Karayib la ki plis frape pa viris sa. Plis pase 8000 moun deja enfekte pa viris la e 346 moun deja fè wout pou peyi san chapo. Antouka, sa gen apeprè yon mwa edmi depi nan debi maladi a, otorite pa bò isit, espesyalman ministè edikasyon te deside fèmen tout pòt lekòl ak inivèsite yon fason pou evite pwopagasyon viris la. Men pa kont, otorite nesesè yo pa t rete la. Yo te kouri prese prese panse sou yon nouvo estrikti ki ta kapab etabli, ki kapab itil etidyan yo yon fason aske timoun yo pa ta pèdi peryòd sa. Youn nan estrikti ke yo te kouri etabli se te mete klas yo de fason vityèl oubyen jan nou tout konnen l lan, klas an liy. An nou tande opinyon kèk etidyan ayisyen pa bò isit nan fason ke yo konsevwa estrikti sa. Bonswa tout moun, espesyalman nou menm k ap gade ti videyo sa. Mwen se yon jèn ayisyèn k ap etidye nan lakou kay vwazen depi 3 zan, nan yon inivèsite ki rele UEM ki chita kò n nan kapital peyi a, ki se Santo Domingo. Se yon bon dispozisyon, paske sa pèmèt nou kontinye ak etid nou pandan ke nou pa ka mete pye nou nan inivèsite a, epitou sa anpeche nou rete raz anndan kay nou e kontinye anrichi konesans nou pandan n ap fè prekosyon pou nou pa atrape maladi a. Mwayen sa pa pèmèt nou brase lide antre nou. Mwen remake dispozisyon sa bay kèk pwoblèm, paske se pa tout etidyan ki gen aksè ak entènèt pou swiv kou yo. Nan moman sa, si se te Ayiti mwen t ap etidye, kou yo t ap jis kanpe pou tann konfinman an fini. Erezman, nan lakou kay vwazen, li diferan. Malgre konfinman, mwen kontinye ak etid mwen. Konsèy mwen kapab bay pou jèn ayisyen k ap etidye an Repiblik Dominikèn, kontinye swiv kou yo sou platfòm nan. Kominike ak inivèsite yo pou nou konnen ki mwayen de dispozisyon yo mete pou nou peye inivèsite yo. Kontinye ak etid la. Kou an liy pa yon fado. Pou nou menm jèn k ap viv ann Ayiti, pa kite parès anvayi nou. Pwofite de moman an li anpil liv, dokimante nou sou sijè ki enterese nou, swiv kèk kou an liy epi aprann kèk bagay k ap itil nou. Pa bliye, malgre konfinman an, tan an ak mond lan p ap kanpe. Toudabò pou m kòmanse, non pa m se Stravinsky Marc, m ap etidye UNAPEC, Jeni Sistèm e Konpitasyon. Via karyè ke m ap etidye an, li vin aprann mwen plis sou enpòtans teknoloji ki vin pèmèt mwen renmen karyè mwen an plis. Dezyèmman, li devlope konsantrasyon pèsonèl lakay mwen plis. Menn si m di w sa, m pa regrèt yon fwa mwen te vini isi, m te vin etidye menn. Se via sitiyasyon politik menn peyi m nan ap fè fas avè yo, sekirite peyi m nan ap fè fas avè yo la, bagay sa yo sè dènyeman ki trè difisil menn. Monchè, sa peyi m nan ap andire a, m gen 2 aspè sa yo menn ki pa fè m regrèt menn. Konsèy m te ka pote pou timoun swa ki Sendomeng e Ayiti k ap tande m, toudabò, mwen vle nou tout konnen egzistans nou ki sou tè a. Egzistans nou gen yon siyifikasyon. Si nou la, gen yon rezon. Malgre sitiyasyon difisil n ap andire jounen jodi a, ke mond lan ap andire jounen jodi a, nou dwe toujou kwè nan tèt nou, kwè nan Bondye, e pa bliye misyon nou sou tè a. M renmen nou. Mèsi. Waw waw waw. Nou gen enpresyon ke se t on predikasyon ke nou t ap tande nan fen an. Ebyen, an nou kontinye tande reyaksyon, opinyon rès etidyan yo. Mwen se etidyan nan Pontificia Universidad Católica Madre Maestra ki gen ti non jwèt li Pucamaima. Sa ke m kapab di sur le plan positif de klas online yo, se ke avèk klas online yo, mwen gen mwens fatig. Paske imajine w pafwa ke w konn gen klas a 7 è, ou oblije kite lakay ou bonè, e le pli souvan ou toujou rantre ta. Donk avèk klas online yo, sa fè ou fatige mwens, epi ou ganye du tan. Men youn nan sa ki pi enpòtan pou mwen, ke mwen renmen nan klas online yo, se ke avèk klas online yo, mwen pa pèdi peryòd ki te an kou lan, e pwochen kwatrimès ki ap vini an, mwen p ap pèdi l. Negativite ke klas online yo genyen pou mwen, se ke kòm etidyan ou pa ase fokis ou pa ase detèmine, ou pa ase motive, menm jan avèk si se te klas de fason fizik ou t ap swiv. Paske l ap rare pou gen yon etidyan ki ap swiv yon klas online pou li p ap fè autre chose. Pa kont, genyen de seri de klas ki mande yon trè wot konsantrasyon. E konsèy mwen pou jèn etidyan oubyen pou tout jèn ki ap viv an Repiblik Dominikèn, se ke mwen ap konseye nou pou nou rete fokis. Aprann chwazi moun ki ap zanmi w. Aprann chwazi moun ke w ap fè klan, w ap fè team ansanm avèk yo. Paske le pli souvan lè nou kite Ayiti, gen anpil nan nou kòmsi gen abitid ke nou pa t genyen, gen de libète ke nou pa t genyen. E lè nou vin Sendomeng, nou jwenn tout sòt de zanmi ki fè nou fè des eksperyans ki pa vo lapèn, ki fè nou fè de seri de trik nan lavi nou ke n ap regrèt pou tout lavi. Gen de seri de eksperyans, ase souvan yo konn di ke fòk ou pran echèk, fòk ou fè eksperyans pou grandi, men se pa fòseman nesesè. Gen anpil bagay ke w kapab evite ki rive nan lavi w, pou pa, paske se si ke gen kèk bagay ki ap rive nan lavi w, w ap grandi sèt, but w ap gen yon regrè a jamè. Yon jèn ki Ayiti, ki etidye, ki fè klas li Ayiti, ki aprann Ayiti, ki travay Ayiti, ou se yon ewo. Kèlkeswa sa ki ap rive, kèlkeswa difikilte ke w ap rankontre, rete fokis, rete kwayan, kòmsi gen lafwa ke w ap gen yon demen ki meyè. Paske jan ke nou renmen di an, Futur Ayiti, demen Ayiti an, se de nou menm jèn yo ke li depann. So, fè sa ki bon, pa fè move bagay pou nou rive. Kèlkeswa sitiyasyon ke n ap konfwonte, pa fè move bagay. Toujou gade onè nou. Ni pou jèn ki Sendomeng, ni pou jèn ki Ayiti, toujou gade onè nou. Toujou gade dignite nou. Mwen ap etidye Negocios Internacional nan Universidad Católica Santo Domingo. Mwen kòmanse pran klas online depi 18 mas. Avantaj mwen twouve ke klas online lan genyen se ke ou rete lakay ou. Ok, ou rete lakay ou and then w ap pran kou yo online. And then lè w fin pran kou sa yo online, fòk ou metrize yo, si w pa metrize yo, poze kesyon. Se tankou ke se te yon klas nòmal. Paske pwofesè lan sou videyo, then l ap pale avè w, chak elèv sou videyo, nou tout nou atantif nan klas lan. Donk, mwen twouve online class lan se yon bèl inisyativ, sitou pou moun ki pa ka deplase anpil yo, e espesyalman moun ki gen diskapasite kòporèl yo. Donk, se sa. Dezavantaj ke mwen wè l genyen, se ke lè ou jwenn yon pwofesè ki pa konn use teknoloji sa a, ki pa konn use sistèm nan, pwofesè lan pa ka manevre bagay yo. Donk, le pli souvan, sa yo konn fè, yo just poste yon devwa, and then ou menm ou pran devwa a, ou al fè, ou fè devwa, pa egzanp, ou moute sou Google, ou chèche devwa, ou fin fè l, ou voye l ale, epi yo di w chak jou ou ba w klas. Then, sa se yon dezavantaj li ye. Lòt dezavantaj ankò se nan egzamen. Nan egzamen yo gen pwofesè ki just kontante yo, yo voye yon egzamen ba ou, ba w. Epi ou menm si ou pa onèt ak tèt ou and then ou pa vle avanse vre, ou p ap etidye pou pase egzamen an. Ou p ap etidye, w ap just konnen ok, pwofesè a voye egzamen an, li voye egzamen an sou klas lan, egzamen an ap fè inèdtan, ou menm w ap konnen pou degaje w nan inèdtan, e pou fè li, oubyen w ap moute sou Google ou fè li, but ou menm ki vle aprann e ki konnen kisa w vle defann, y ap voye quiz egzamen an ba ou, w ap etidye nòmalman, kòmsi se te yon egzamen ou ta pral pase an klas. Konsèy pa m pou tout jèn, sa ki an Ayiti premyèman ki vle vin etidye an Repiblik Dominikèn, se konn poukisa n ap kite lakay nou, konn poukisa n ap vin an Repiblik Dominikèn, établi des marches à suivre, établi des objectifs à long terme et à court terme. Ret fokis, lè nou rive etabli objektif nou e aplike yo, travay sou yo chak jou. Nou menm ki deja la Repiblik Dominikèn, ki nan inivèsite, konn poukisa nou te kite lakay, konn poukisa nou la. Aplike objektif nou, travay sou yo chak jou, ret fokis. Pa kite moman karantèn sa fè n dekouraje ou bay vag, non, okontrè, travay sou li chak jou. Nou gen tan nou ret lakay nou, travay sou li. Etabli lòt pwojè, paske nou vin gen plis tan lib lakay nou kounye a. Etabli lòt pwojè, jwenn de nouvèl zide, aplike yo. Konn poukisa, konn kisa nou vle, konn kisa k rèv nou e konn ki kote nou vle ale. Mèsi a ou menm ki te pran tan w san w pou te gade epizòd 1 nan ti seri ki rele Defoulo Etidyan. Pa neglije pataje ti videyo sa ak yon zanmi w ke w konnen k ap kontan konnen kijan etidyan ayisyen nan Repiblik Dominikèn ap viv karantèn nan sou pwen edikatif. E tou, aspè pozitif e negatif ki genyen nan pran klas an liy. N ap fè w konnen ke epizòd 2 a p ap pran tan pou l sòti, rete branche pou plis enfòmasyon. Se te Ricky Haiti, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Be real, para servir.